Sa vle di w ap bay kò w dife. M ap bay kò m dife. E depi de sèt sitiyasyon prensipal ke bezwen tande de sèt tradisyonèl la soufrans de kè. Vin fè de son sakrifis ki abouti dan sè jou. Jodi mèkredi, jou Bondye, jou sen, jou lanj, jou Sen Ogisten, ki gen kle syèl la, men pe enpòt la k fèmen. Vin fè de son sakrifis, Abraham. Badika. Mezanmi, gade, mezanmi, gade byen, e kameramann nan, e bon, m fè yon ti pase, m fè yon ti pase. E kameramann nan, mete kamera pou moun yo wè se pa fo fim k ap fèt. Se pa fo. Li pa fo. Li pa fo. Sa vle di e ponyèt sa w ap bay dife a? Ponyèt sa pou m bay dife. Men si w gen w ap ou pran dife. Men sa. Enben, pou l boule. Depi m pa gen pwen, pou l boule. Ranje, ranje, ranje m, ou mèt tout ranje. Men. Rad la ka boule, men po a pa ka boule. Oh, oh! Sa sa ye? Oh! Talè, èske. Sa sa ye? Ah, non. Ayibobo, ayibobo. Ok, jodi a la, nou ka wè nou nan lakou, ok. Se pa premye fwa e n ap gade lakou sa. Ok, nou tounen yon dezyèm fwa pou yon lòt videyo nan lakou a. E kay ougan konnen mal. E ok, ret branche, nou pral pale avè nou. Oh, baz la, sa k gen la? E silvouplè, m ka pale avè ougan konnen mal? Ban m yon ti tan m ka mande anvan. E, fè yon ti pale pi fò m ka tande sa w di a. Ban m yon ti tan m ka pale avè anvan. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Ok mezanmi, ret la, ret branche. E, nou pral pot bagay pou nou. N ap pot anpil bèl bagay pou nou, ok? Ah, ok, nou ka rantre? Ok, mèsi. Kameramann nan mèt swiv nou, kameramann nan. Swiv nou, kameramann nan. Ok, pran imaj sa yo pou nou. E, bon, m mete mikwo sa pou ou. Ok. Ok, ougan. E, kòman ou di ou rele ankò? Konnen mal. Ougan konnen mal. Ok, mezanmi. E jodi a, nou ka wè nou nan lakou a avèk ougan konnen mal. Ok, mezanmi, e nou pa vin nan lakou a pou yon sèl fwa, nou vin nan lakou a pou yon dezyèm fwa. Ok, e ougan konnen mal, bon, èske ou ka esplike nou ki jan de travay menm kòmsi ou fè nan lakou a menm? M fè tout klas travay ki te ka gen. Ou fè tout. M fè sakrifis. Ok. M travay lajan pou lajan. Ok. M travay pou san. Pa gen yon bagay mwen pa fè menm. Yon gason ki te avèk yon fanm, fanm nan, fanm nan ou toujou renmen fanm nan, ou se fanm nan kale, nan 48 lè nou ale la. Oh. O fi ak gason an menm jan. Ok, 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 m konprann. Men, ok, e kijan ou fè sakrifis nan lakou a la menm? Sakrifis la fèt, e aprè prèv. M travay avèk medikaman, m pa travay ak lajan. Medikaman. Kòmsi lè w pale de medikaman, ou pa travay ak lajan, e. Ki vle di m travay avèk, pou moun nan voye medikaman, m fè travay la pou aprè prèv, ou fè l. Oh. Men, e, mèsi anpil. E, ok, nou tande gen yon sèl pale anpil sou rezo a tou, kòmsi, e, de yon bagay boul bòlèt. Èske w ka esplike nou kòman w bay bòlèt la isit la ou menm? Boul bòlèt la, m bay boul bòlèt. Men boul bòlèt la, si m fè l pou ane sa, se sou 6 mwa m ka tounen ba ou ankò. Oh. Ba li pa piyay. Sa vle di si w bay yon boul bòlèt pou ane sa la, aprè 6 mwa w ka bay li ankò. M ka tounen bay li ankò. Paske li pa piyay, se yon sakrifis li ye. E si m prepare l pou ou, men aprè prèv w ap peye m yon 10 sou 100. Men ou avèk materyo, kliyan bezwen boul bòlèt la. Ok, ok. Ok, m ka wè w gen yon baton nan men w tou, men èske ou ka. Non, sa pa baton. Sa pa baton, sa yon djab. Non, m pa ka di se yon djab li ye, men se yon baton k nan men w. Ou menm ou wè m gen yon baton nan men m, m di w li pa baton, yon djab li ye. Ok. Men kòman djab sa, kòman l rele? Djab sa rele Papa Loko. Papa Loko. Papa Loko. Men ki sa sa reprezante nan mistik la? Sa li reprezante nan mistik la, se li k pwotèj mwen. Se li k pwotèj mwen. Kote m voye l gen pou l ale. Si koulye a moun nan te nan, m te mèt nan kenpòt peyi pou l travay pou li, m gen dwa rekòmande baton an, li mennen travay la ale. Ok, m konprann. Ok, m wè w gen 3 ti chodyè atè a la tou. E èske w ka di m kisa 3 ti chodyè sa yo, yo reprezante la? Ti chodyè sa yo e pou moun k ap fè ranvwa, pou moun ki vin pou sakrifis, pou moun ki fè yon bagay yo pa vle pou te fè. Ou vle elimine moun nan, la ou elimine. Kòmsi si w vle elimine moun nan la, ou ka elimine. La ou elimine. La ou elimine. Ok. Avèk djab sa yo, e m ap montre w kouman m fè l. Ah, non, ase fò n fè pridan avè bagay yo tou. Oh, talè, talè, oh, kameramann nan, imaj la, ah, non, non. De ki jan m fè l? Avèk twa ti chodyè, avèk twa ti chodyè, m pa gen pwoblèm. Wè. Oh, sa vle di, e pa w, ah, non, w ap fè kè m kase, wi. Non, e konsa m travay. E ke konsa m travay. E konsa m travay. Talè, talè, talè. Men kisa sa, m wè se yon dlo li ye, men m wè w vide l nan sa. Se yon dlo li ye, wi. Men dlo pa m nan, se yon dlo diferan li ye. Se yon dlo dife li ye. Ou mèt wè l klè konsa, yon dlo dife li ye. Ah non, eh eh. Pase m konn pase gen kote, men m pa konn wè kòmsi bagay sa yo. Ou pa konn wè bagay sa? Non, m pa konn wè reyaksyon sa yo non. Konnen mal, konnen mal mwen. Sa m fè, se yon bagay serye li ye. E ke m pa fè bagay pou yon moun pa wè sa m fè a. Ok, bon, mwen m gen yon kesyon pou m poze w tou. Men gen anpil moun yo kòmsi kounye a la k ap plenyen pou yon sèl bagay sou rezo a. Kòmsi gen anpil moun yo k ap di, bòkò kounye a, bòkò yo pa bon vre. Men èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de bagay sa yo? M ka ba w yon ti esplikasyon nan yo menm. I gen bòkò, i gen bòkòkòt. Sa k fè gen bòkò, gen bòkòkòt? I gen yon seri de jèn k ap kase ponyèt moun pran lajan. Se sa k fè gen anpil moun e chat yo ye. Paske yo te pran nan dlo cho kon dlo frèt la, yo vin pè. Non. Bò kote mwen menm se yon houngan de 76 ane. Konbyen ane kòmsi w genyen? 76 ane. Wi, m te gen kesyon sa pou m poze w, petèt ou kòmanse yon ti jan majè. Men konbyen tan ou genyen nan ougan an depi w ap travay ladan l? Mwen genyen 54 ane m ap fè houngan. Depi ou gen 54 ane. Depi m ap fè houngan. Men kisa k te rann ou ou vin antre nan ougan an? Bon, se paske e granpapa m ki te houngan. Li vin mouri, papa m pa vle pran responsablite bitasyon an, mwen m pran responsablite. Men èske ou pa santi chay sa ka twò lou pou ou poutèt. Non, li pa ka lou pou mwen paske m mache dwat. Si yo di m agoch, m pran agoch. Si yo di m adwat, m pran adwat. Se sa k fè mwen m poko jwenn yon kliyan ki kriye pou mwen. Paske tout travay yon kliyan fè ansanm avèk mwen, se travay ki rive. Ok, men èske si ou ta fè yon travay avè yon kliyan, travay sa pa rive, kisa kòmsi w ap genyen kòm garanti pou moun sa? Kòb li te voye pou materyèl, m tou remèt li. Sa vle di si travay sa pa rive, w ap remèt moun nan kòb li? M ap remèt moun nan lajan li te voye fè travay la. Oh, ok, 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 m konprann. Men èske kòmsi ou pa gen lòt kote kòmsi ou sèvi la, kòmsi ou te ka montre moun yo lòt kote ou sèvi anndan? Wi, m gen kote. Men èske la se kote ou fè travay ginen oubyen e lè ou sèvi? Bon, travay dyab la, chanm ginen an anndan. Men èske. E de chanm yo ye. Chanm ginen an avèk yon chanm dyab ki gen anndan ankò. Sa e chanm ki gen anndan, se chanm papa Lisifè. Papa Lisifè. Kisa papa Lisifè reprezante nan. Papa Lisifè se li menm ki chèf. Se li menm ki chèf e bandi. Se li menm ki chèf pou li fè kenpòt sakrifis. Se li menm ki chèf pou li manje, pou li touye, pou li rache. Oh ok men eske chanm sa yo eske ou pa tap ka ba nou yon ti pèmisyon pou nou te ka fè yon ti vizite chanm sa yo pou nou te ka montre moun yo? Nou kapab, nou kapab. Men eske ou pa travay a prèv bò isit la tou? Wi m travay a prèv. Ou travay a prèv. Wi. Ki jan de prèv kòmsi ou ka bay yon moun kòmsi pou moun nan kwè kòmsi wi gen kèk bagay kòmsi ou ka fè yo vre? Bon chanm sa a m gen la, mwen gen youn la. M ap demontre w lè m fè travay lòt bò a, m mèt bay kenpòt animal dife, li pa ka boule. Talè, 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 talè. Ou di yon bagay la wi. Kòmsi si w bay yon animal dife, li pa ka boule. Li pa ka boule. Yon plim pa ka boule sou li. Men, ou di animal, men èske ou menm tou pa t ka bay kò w dife? Eben. Poukisa se sou animal la w oblije w al fè l? Eben, aprè animal la, sou kenpòt moun ki mande m pou m bay kò m dife, m ap bay kò m dife. Talè, talè, talè. Sa vle di si nou vle pou w bay kò w dife tou, w ap bay li? M ap bay li. Monchè, m t ap renmen wè aksyon sa wi. Eben. Ou di m ou ka montre m lòt chanm yo, e ann fè yon ti pase pou nou vizite. Eben, eben, e pou montre m lòt chanm yo. Ok, kameramann nan, ou mèt swiv nou. Ok, mèsi anpil, ou mèt swiv nou, kameramann nan. W ap wè. Se yon bagay yon moun di l ap fè l, ou li pa ka fè l. Ok, men èske w ka di m, èske w ka esplike m kisa w fè nan chanm sa la menm? Chanm sa e chanm sakrifis. Chanm sakrifis. Anndan sèkèy sa e pou yon bagay m ap ka ba w wè. Men pou ki rezon w p ap, kòmsi si m la avè w, w p ap ka ban mwen anndan sèkèy la? Ok, anndan sèkèy sa gen yon konpwomis ladan l, se moun ki vin travay ki ka travay ladan l. M fè tout sakrifis mwen, men sa k anndan sèkèy la se yon bagay terib li ye. Ok, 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 m konprann. E bon, e sa moun yo ap tann nan men w, ou fè m konnen, ou di m konsa, ou gen yon animal, w ap ba l dife, Li p ap pran dife. Ou menm tou, ou di nou ka bay tèt ou dife, ou p ap pran dife. Non. Bon, kameramann nan, mete kamera sou nou, e m t ap renmen wè aksyon sa. Bon, e n ap tann ou. Enben, m ap montre w aksyon. Mezanmi, ret la, ret branche. Ret la, ret branche, mwen m gen jan de bagay kòmsi. Oh, sa vle di sa, se pozisyon ou pral bay dife a. Wi. Kameramann nan, fon ti avanse kameramann nan pou yo wè. Fon ti avanse. E bon, m panse ou te ka vin plis nan klète la pou moun yo ka wè. Wi, tout moun ap wè, m pa fè anyen kachèt. Sa vle di w ap ba l dife, ou di m li p ap pran dife. Li pa ka boule. Ni yon plim pa ka boule sou li. Mezanmi oh. Ni yon plim pa ka boule. Mezanmi, e gade byen. E gade byen, mezanmi. Gade. Ok, nou di non Papa, Pitit la, Lespri Sen an. Amèn. Nou di Bondye, Papa nou ki nan syèl, nou vle tounen adore non, nou vle tounen rekonèt gran jou, nou tounen fè volonte w sou latè, men sa fèt nan syèl. Fò nou jwenn chak jou sa nou bezwen pou nou viv. Li di padone peche nou, menm jan nou padone moun ki fè nou peche. Bon, fò ti pase bò isi pito. Pa kite nou tonbe nan pyèj, men delivre nou anba tout mal. Amèn. Ak de kontriksyon Bondye, nou mande w padon pou tout peche nou fè. Paske ou se Bondye, ou se Mèt mwen, ou se Papa mwen. Peche fè w lapèn. Nan fè tout sitiyasyon. Pou mwen, mwen tande lè w di konsa, kòmsi li pa ka boule. Kòman l ap fè pou l pa ka boule a? Eke li pa ka boule. Men li plen plim sou li, kòman l pral fè pou l pa boule? Eke pou l ta boule, fò se poul la ta brile pou kondisyon pa l. Se avèk tranzaksyon an ba dife. Men èske kounye a ou ban m sa la m mèt vide pou ou? Ou mèt vide pou mwen. Mezanmi, ok, nou wè, mezanmi, nou ka wè. Ou bon. Ok. Mezanmi, gade byen, e kameramann nan mete kamera sou nou. Sa sa ye? Oh! Talè, èske. Sa sa ye? Ah, non. E pou bay poul la dife vre? Sa sa ye? Ah non, si e pou sa, non. Non. Sa e pa dife? Hey! E pa dife li? Ah, gen lè ki konnen pase konnen. Men m t ap renmen, m t ap renmen pou mwen, hein. Pou wè si gon plim ki ka sòti. Hey! Mezanmi, men! Men wi, mezanmi, men. E kameramann nan, fon ti avanse, kameramann nan. Fon ti avanse pou moun yo ka wè. Ey, sa vle di, e pa ba l dife vre, li pa gen okenn plim ki sou li. Se kenpòt animal m bay dife la, li pa ka boule. Ah, non. Kenpòt animal. Se pou sa, ou fè moun pè, wi. Men sa vle di, ou ka bay tèt ou dife tou, ou p ap pran dife. M pa ka pran dife. Bon, m t ap renmen wè aksyon sa. Enben, m ap montre w koulye a. Ah, mezanmi, oh, mezanmi, mezanmi. Genlè gen bagay anba syèl ble a vre. Genlè gen bagay anba syèl ble a. Ou di m w ap bay kò w dife, ou p ap pran dife. M pa ka pran dife. Men kòman w fè w bay pou kò w? M pa ka pran dife si m konnen m t ap boule. Si w konnen, si w konnen ou met yon kòd nan kou w, w ap tou mouri. Èske w ap mete l? Ak tranzaksyon avèk pwen. E pwen wa Lisifè. Bon, mwen, m ap ba l yon ti dife tou plis pou mwen. Pou mwen, m ap ba l yon ti dife plis pou mwen, paske m vle wè, m vle wè aksyon sa mwen menm. Kameramann nan, mete kamera byen pou nou wè sa k ap fèt la. Pou moun yo ka wè sa k ap fèt la byen, se pa foulay li ye. Sa sa ye, pa dife? Wi, mwen son dife k la. Hey, mezanmi, mezanmi, e gade pou nou wè sa k pral fèt la. E gade pou nou wè sa k pral fèt la. Sa vle di ou di m dife sa w ap pran, w ap bay tèt ou, ou p ap pran nan dife a? Non, m pa ka pran nan dife. Si m deja dife deja, m deja dyab mwen. Kòman m ap pran nan dife? M pa ka pran nan dife. Mwen menm m ta renmen wè aksyon sa mwen menm. E konnen mal, e konnen mal. Mwen menm di w m t ap renmen wè aksyon an, poutèt pou di m w ap bay kò w dife, sa m p ap pran nan men w vre sa. M pa ka brile. Mwen m pa kwè bagay sa. Enben. Pou di m w ap bay kò w dife, ou pa pran dife. Men dife, men dife, te montre. Non, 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 non. Men si e pou sa non. E mwen menm m ap pran. Oh, non. M pa vin pou tout bagay sa yo, jis se yon entèvyou, m pa vin pou tout bagay sa yo. Sa vle di w ap bay kò w dife? M ap bay kò m dife. Li te veye sètifikasyon prensipal ke bezwen tande de sa tranzaksyon la soufrans de kè. Li fè de son sakrifis ki abouti dans ces jours. Jodi mèkredi, jou Bondye, jou sen, jou lanj, jou Sen Ogisten, ki gen kle syèl la, menm pou pòt la fèmen. Li fè de son sakrifis sa vwa. Badika. Mezanmi, gade, mezanmi, gade byen, e kameramann nan, e bon, m fon ti pase, m fon ti pase. E kameramann nan, mete kamera pou moun yo wè, se pa fo fim k ap fèt. Se pa fo. Li pa fo. Li pa fo. Sa vle di e ponyèt sa w ap bay dife a? Ponyèt sa pou m bay dife. Men si w gen w a tou pran dife, men sa. Enben, pou l boule. Depi m pa gen pwen, pou l boule. Ranje, ranje, ranje m, ou mèt fout ranje. Men, rad la ka boule, men po a pa ka boule. Oh, oh! Kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Mezanmi! Men, gade vre. Manyen. Ou mèt wè la, si m ap leve, ou mèt manyen. Ah, non. Non. Mezanmi. Ey, mwen premye fwa m wè aksyon sa wi. Ah, premye fwa wè. Kòman w di lakou sa, kòman w di lakou a rele? Lakou sa rele, lakou sa rele tranzaksyon. Lakou konnen mal tranzaksyon. Mwen premye fwa m vin yon kote m wè gwòsè aksyon sa wi mwen. Men, si gen tranzaksyon, gen aksyon. Men èske kòmsi ou pa gen lòt kote kòmsi ou sèvi bò isi ankò, kòmsi gen lòt de bagay kòmsi de prèv kòmsi ou te ka montre nou? Mwen gen kote, men m pap ka montre w li. M gen yon chanm ki fèmen, si m montre w li, ou pa pral lakay. M pa pral lakay mwen? Non. Mwen m gen de bagay mwen m renmen wè. Kòmsi ou di m w ap bay kò dife, mwen bay kò dife vre. Si m ta fè w wè l, tankou m pa renmen w, m pa renmen pou w retounen la ankò. Li gen anpil tranzaksyon ou pa ka wè. Se sa k fè lakou a rele lakou tranzaksyon. Mezanmi, menm mwen menm swe. Eh, bon, men èske si yon, kòmsi gon pil pale anpil sou rezo a la, m wè ou gen bagay nan ponyèt ou vre. Men èske yon bòkò ta manje kòb yon kliyan, kòman ou ka ede kliyan sa? Paske gen anpil kliyan nan ti difikilte sa la pou le moman la. Èske ou ka ede kliyan sa? Sans m ka ede kliyan. Depi gen kòb materyo, m pa bezwen kòb nan men kliyan. Men kòb materyo a fò li soti. Dèske gen kòb materyo a, se swa oungan an rele li remèt li lajan o li ban m oungan m manje. Apre sa, men ou ka manje ougan. M kapab. Men èske si. Si li ka twonpe kliyan, m ka fout manje. Men ougan sa yo kòmsi lè yo fè travay la pa rive a. Men èske ki pwoblèm ougan sa yo genyen sa k fè travay yo pa rive? On oungan, se pa oungan li ye, on oungan tranzaksyon. Tranzaksyon an, se pa lòt bagay, oungan twonpab li ye. Poutèt m pa ka oungan pou yon kliyan vin fè yon travay nan men m. Pou travay la pa ka fèt. E kot lajan m nan? Kot lajan m nan ap soti? Men kòman ou ka ede moun sa yo? Enben, m pale w wi. M ben di w, se swa mwen fè yon travay pou ou, oungan rele w, li remèt ou lajan ou te ba li a. O, oungan pa dakò remèt lajan, li ban m oungan m fout manje. Bon, ok, pa gen pwoblèm. E m pa konnen kòman w ap fè pou ta, si w ap ban m nimewo a, oubyen kòman w ap fè pou ta kite nimewo telefòn ou pou nenpòt moun ki ta bezwen ougan sa a, mezanmi. E m wè gen ponyèt, m pa konnen. E se nou k pral di m si gen ponyèt avèk si pa gen ponyèt vre. Ok, e ou pral kite nimewo telefòn ou pou moun yo, epi w ap ban m nimewo telefòn nan mwen m ap make l pou ou, epi pou moun yo ka. M ap ekri l pou ou, m ap ekri l. Bon, ok, mèsi anpil, ou di m ou gen yon lòt kote ou ka montre nou, ann ale pou al. Wi, m ap montre w li men m p ap ouvè pòt la. Ok, mèsi. Ou ka sezi, ou ka mouri nan lòt kote a. E pa sèvi, li pa sèvi. Chanm nan sèvi, men m pa ka montre moun sa k anndan. Ebyen, ok, ann ale. Wi. Ann ale. Wi, chanm nan, men m p ap ka ouvè pou montre nou sa k anndan. Sa vle di chanm sa kòmsi ou p ap ka ouvè l pou montre m anndan? Non, m p ap ka montre w. Ok, mezanmi, se la emisyon an te pran fen, mezanmi. Ok, se la emisyon an te pran fen. E m ap di mèsi anpil, mèsi anpil a tout moun k ap swiv chanèl sa. Ok, mèsi anpil. E m panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Ok, mèsi anpil.